Ann tande yon nèg Sendomeng ki depanse 20 mil peso pou l voye chèche yon fanm Ayiti, kisa fanm lan fè l? Ann tande. 20 mil peso si w wè travay mwen an, m ap fè w peye l Widline, mwen ki di w sa. Guys, nou wè ti fanm sa n ap gade anlè a la, manzè rele Widline. Manzè se yon manman vòlèz li ye. M jwenn li sou TikTok. Nou kòmanse ap pale, pale, nou vin renmen. Kounye a li te Ayiti, li di m konsa fò m voye 20 mil peso pou li pou l ka moute vin jwenn mwen la. Nan mwa desanm nan m fè tout sa m konnen, m ap kouri devan imigrasyon, guys. Pou m al met kèk grenn jou travay, pou m jwenn 20 mil peso a m voye ba l, pou l ka moute vin jwenn mwen isit la. Nan mwa desanm nan, lè yo ban m kòb la, m rete san manje, m voye 20 mil peso a konplèt ba l pou l ka moute, pou l ka, li di pou l ka peye pasè, pou l ka moute isit la. Paske yo pa bay viza. M voye kòb la pou li, guys. Li pran 20 mil peso a. Li moute, li vin Sendomeng wi. Li vin, li pa menm rive kote m rete a menm, guys. Li tou al jwenn yon lòt nèg. Li tou al jwenn yon lòt nèg. Widline, sa k fè m pran rezo a pou ou, se paske se sou entènèt la m te jwenn ou, tande. Se sou TikTok m te jwenn ou, m ap moute sou TikTok pou m pale avè w. Paske ou bloke m sou WhatsApp, ou bloke m sou tout bagay pou m pa jwenn ou. M konnen videyo a ap rive jwenn ou kanmenm. Widline, ou wè 20 mil peso sa w manje a, si w pa remèt mwen Widline, mwen k di w sa. Si w pa remèt mwen 20 mil peso a, mwen k di w sa, Widline. M ap fè w kite, m ap fè w kite manman vòlèz, tande. M ap fè w kite pa bon, m ap fè w kite pa bon. Ou pa ka pran 20 mil peso m ou manje l, ou di m w ap vin jwenn mwen, kon fini ou pran 20 mil peso a ou manje l, ou pa vin jwenn mwen Widline. Pou w pran 20 mil peso m ou manje l, ou pa vin jwenn mwen Widline. Ok, pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm avè w. M oblije pran rezo a pou ou, paske se la m te jwenn ou. 20 mil peso m nan ou manje a Widline, m ap fè w remèt mwen. Yo di nou kite voye chèche fanm Ayiti, nou pa konnen. M ap fè w remèt mwen 20 mil peso a, tande. M ap fè w remèt mwen 20 mil peso a. Paske avan yon gason fè kòb nan pa w, li pase anpil mizè. 20 mil peso m nan ou manje a, si w wè travay mwen an, m ap fè w peye l Widline. 20 mil peso si w wè travay mwen an, m ap fè w peye l Widline. Mwen k di w sa. Pi nozel ki moute sou TikTok la kap sal non Widline. Nou pa ka moute sou TikTok la kap sal non li konsa. Imajine w, imajine w pou 20 mil peso ou moute wap di konsa wap lage foto yon jèn fi, hein? Pou 20 mil peso, mezanmi ann tande. M te fè w tire pantalèt sou ou, m te fè w tire kilòt sou ou, ou t ap griyen l ban m nan. M te fè screenshot, tande, m ap poste screen. Widline pa pitimi Sangadò, ou wè non kouzin mwen an nou pran nap sal pou 20 mil peso a, enben pinozèl nan boudaw tande, on mawozo w ye, paske pou 20 mil peso, 20 mil peso pa anyen pou wap sal non moun konsa hein. Pinozèl poutèt sa w fè a, nou pap remèt ou 20 mil peso a. Kounya si m pat gen fanmi, lè polis yo te vin la maten an la, yo tap pran m yo ta pral avè m. Kòm menace wap menase nou, mwen map fon gè nan Sidomeng lan pou nou. Fò nou wè fanm nou anvi renmen ansanm avèw apre sa pou nap mache site non zwe mwen map fon gè Sidomeng pou nou menm menm. Se mwen avèw li ye kounya.